Nan lavi, ou dwe reflechi avan ou aji. Ou pa dwe aji tankou bèt, ou dwe aji tankou moun. Toujou mete w pozitif nan tout sa w ap fè, gad sa w ap fè anvan ou aji. Si Bondye fè bèt li fè moun, poukisa ou pa ka reflechi avan ou aji? Lavi se tankou yon sous dlo k ap koule, ak nenpòt moman li ka sèch. Tankou yon rad mwen mete nan solèy li sèch. Pa janm koupe dwèt moun k ap ba w manje. Lavi se konsa l ye. Li p ap janm rele l di w men manje. Ou ka toujou panse konsa l ye. Pa fè tèt di, toujou reflechi avan ou aji. Si lavi tankou yon sous dlo, poukisa ou pa poze anpè pou n fè lapè tankou pè? Epi n a wè lavi parèt byen fasil tankou yon kiyè n ap leve met nan bouch nou byen fasil. Pa fè tèt di, toujou reflechi avan nou aji. Starboy Production.